Bondye avèk nou. Mwen salye nou jodi a ankò yon fwa de plis. M avèk papi m, pastè Amel, pou kontinye seri de temwayaj yo pou nou. Yes, Bondye beni nou. E tout zanmi k ap swiv nou sou chèn 48, Tifo Rèv. Aswè a la, nou nan yon gran jou, yon gran jou pou plizyè, anpil, anpil, dè milye, dè milye, dè milye san nonb, yo konekte paske mond lan li sezi, mond lan li anprizone par les démons. Donc il faut qu'il y ait Dieu, Bondye vle délivrans nou. Men petèt pi devan m a montre nou revelasyon, il faut qu'il y ait un homme. Donk, nou konnen sa, ou wè mouvman sa la, m vle tout moun tande byen. E pa anvlòp k ap distribiye la, ni pa ofrann k ap ranmase. E pa sa, e pa sa. M konnen gen anpil moun ki te ka gen pwoblèm la, ta gen dè milye de dola k ap ranmase. M p ap ranmase yon goud la. Ou vin ak kòb ou pral avè l. E nanm ou nou bezwen la, nou bezwen nanm ou libere. E nanm ou nou bezwen libere. Gade yo, kontwole sa. Donk, si w pa vle levanjil sa, m pa konn kote w prale. Amen. Donk, an kèlke sòt, nou di tout moun byenvni. M swete tout moun fè lis sa yo pèdi. Etsetera. Nou gen lwa pou sa. Nou gen lwa pou sa. Nou gen lwa pou sa. E n a gentan pale avèk ou. Donk, sè Lucienne, nan kèlke minit la ankò, nou salye w pou la glwa de Dye. M salye w, pastè, papa, papi e dadi. Se yon triyo, se yon triyo. Alò, e pa triyang masonloj la, non? Oh que non. Ok, ok, ok. Se trè byen. Non, sa se yon triyo dafeksyon. Ok. Amen, amen, amen. Yes. Pandan 6 an ou gen nan, wi, ou te gon bagay. Wi, wi, m te gon bagay, yon limyè. Paske ou di, lè nou pa konprann yon bagay, nou ka mande limyè. Yes. Yè swa, an piblik, mwen wè ke yon sèvant ou yon sèvitè te gen telefòn ni ki sone, epi ou di piblikman pou l al asiste rès konferans lan lakay li. Ce qui veut dire, isi an, gon bagay serye k ap regle. Epi, se yon levanjil pratik, paske se Jezikri ki a lonè. Se sa w pwouve tout lemonn. Yes. Ebyen, mwen menm, m Te m di w, te m di w bagay mwen. M t ap fè sèvis la, m fin pase lòd mwen. M di m pa dwe gen telefòn k ap sone nan tèt mwen. Depi m gentan rantre la, kèlkeswa telefòn nan. Moun ki te pòte telefòn pa m, li konekte la san m pa konnen. Telefòn nan sone. M pran telefòn nan, lè yo di pastè e telefòn ou, m di m pa konn afè m ap kraze l. E m kraze telefòn nan. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alò, Dadi, kite m di w yon bagay. M kraze l. Ki fè, lè w al nan yon legliz, e m vle di sa devan tout telespektatè, Kretyen ouvè je w. Lè w al nan yon legliz, ou wè pastè a, li menm ki lidè legliz la, l gen yon telefòn nan men l, l ap voye mesaj, l ap resevwa mesaj, menm moun ke l resevwa tou, yo kwaze pye yo sou chè a, y ap tekste. Alò, kiyès ki alonè? Èske se Jezikri ki alonè? Le directeur du marché. Bon, papa m di direktè mache, ki fè m di se direktè mache w ye tou. Au nom de Jésus. Well, te m di w yon bagay. Te m di w yon bagay. M konnen gen anpil moun k ap swiv dans le monde. À ne pas oublier, pastè Amel Lafleur p ap pale pou m fè tèt mwen plezi, ni pou m fè madanm plezi, ni pou m fè pitit plezi, etsetera. Vwa yon grenn moun ki nan yon kwen dans le monde. Amen. Lè m di w bagay, m di w bagay pou Jezikri. Amen. Ou wè, pran telefòn, mete l sou chè, c'est la profanation de la sainteté divine. Amen. Amen. Ou wè, se kòmsi w pran yon bwat pwostitiye ou mete sou tèt. Amen. Ou pran yon bwat pwostitisyon ou mete. Tout pastè, tout pastè k ap preche nan telefòn, w ap preche nan yon bwat pwostitisyon. Amen. Paske kote w ap itilize telefòn nan, se la ou jwenn tout pòno yo. Tout, e la ou jwenn tout sant satanik yo. Cela veut dire que du temps, de tous les temps, Bib pa t janm melanje. Li te toujou yon kote apa l te ye. E sa fè mesye, pastè pote twal yo, jou m jwenn yon pastè pote twal, ou gen bib, ou gen telefòn, se avè l w ap sèvi kòm bib sou chè a, m pran kat ou la pou la. Merci, merci Daddy pour Mesye, tan rive pou revèy Bondye a fèt. Amen. Pou les choses de Dieu à l'honneur. Amen. Et quel que en soit le prix. Non, depi m fin di sa. Nou si, Afè pri a, nou pa konnen. Kèlkeswa sa k vini an. Amen, Nou tout ay moun mouri nou ye. Bon, m t ap renmen poze yon kesyon antanke ansyen vilnerab, m rele sa. Non, non, m pa t gentan vilnerab, m te tanpliye. E pa lè w 33èm ou vilnerab? Non, non, fò w pran tanpliye Kadosh. Fò w pran Kadosh, epi aprè pou vilnerab. Oh, ou gen dwa, ou gen dwa 33èm ou pa vilnerab? Wi, non, non, aprè 33èm, gen tanpliye Kadosh. Amwen ke ou vilnerab la, se mari w. Paske mwen deja nan lòj, nan Martinis, Martinis ou konnen se yon lòt chanm. Martinis lan se yon lòt. Vilnerab chanm sa, se te madanm vilnerab la. Alò, si mari m se te vilnerab, se si ke l t ap chèche yon twou pou l te fouye m, pou l te mete m, paske mwen te yon manm asidi kanmenm, ou konprann? Men m pa t gentan vilnerab. Ok, ok. Alò, fò n di ke tèm sosyete a se vilnerab. Se mwen menm, Pastè Amel Lafleur, nan bandi levanjil mwen. M rele yo vilnerab paske m ka vire yo jan m vle o non de Jezi. Èske nou la? M swete ou konprann byen. E nòmalman, antanke 33èm, menm si w pa t ko rive Tanpliye Kadosh, etsetera, men ou gen 6 an konvèsyon. Wi. 6 an konvèsyon an, an tèm levanjil, ki eksperyans ou fè ki make w e ke ou pa ta swete on moun tonbe nan jan d'eksperyans sa yo o sen de levanjil? Bon, sa, amen. M klè. Amen, alelouya. M konnen ou pase plizyè kote, donk t ap renmen eksplike avèk brèf, brèf. Brèf. Ok. Bon, aprè, paske m eseye tout, m eseye tout sa pastè Amel di yo. Epi m fè yon evalyasyon. M wè verite m ap chèche a, limyè m ap chèche a, li pa la. Epi m fè yon ekwasyon, mwen di bagay m bezwen an, kòm Papi Amel te di yè, se yon bagay siperyè ke m bezwen. Yon bagay ki pa ka konpare. Yon bagay ke m p ap peye lajan. Paske m peye anpil lajan, wi, Dadi, pou m pran grad yo. Ou peye anpil kòb, wi. Ou peye anpil kòb pou pran. Wi, pou m pran grad yo, yo pa bay yo gratis. Fò w peye. Oh, men wi, fò w peye, wi. Men wi. Pou fè menm ke kanzo pou pran ason, fò w peye, fò w peye. Alò, lè m fin fè tout analiz sa a, mwen fè yon chwa. Mwen di, Senyè, m fè yon chwa. Men chwa m fè a, se yon bandi. Se ki jan m te ka di, e pa bandi non, m fè yon vyolans. Yon vyolans. Yon vyolans pou m fè chwa. Paske m te gen yon manbo ki t ap regle yon bagay pou mwen, pou yon kesyon de papye. M di l, ou konn sa k pase? M di, ou wè bagay sa w fè a, si l pa mache, mwen m tounen ka papa m. Li di, ka papa w ki kote? M di, nan legliz. Paske tout sa m wè nou genyen yo, yo gen yon pwen dentèwogasyon. Mwen menm m bezwen yon kote k pa gen yon pwen dentèwogasyon. Ok. Alò. Alò, malgre ou 33èm nan, Oh, oh, men wi. Bon, ou bezwen yon manbo pou travay pou ou. Oh, oh, bon, lè w egare, lè w egare, gon bagay ou p ap fè. Ok. Ou egare, ou avèg, ou toutouni. Se tout ou ye, wi. Ok, ok. Men wi. Epi manbo a li menm, l amize l pou l nyeze w, pou l di w fè si, fè sa, fè dwat, fè goch. Paske l wè w egare, men w pi egare pase l ou vin chita devan l. Alò l ap amize l, pran lajan w. Kounye a m di bon, ou konn sa k pase? M tounen ka papa m. Efektivman, mwen tounen lakay papa m kòm lanfan pwodig. E kisa manbo a t ap fè pou ou? Manbo a, m te gen, ou konnen m te gen yon seri de byen. M te gen byen, lè w imigran, ou antre nan yon peyi, epi ou kòmanse akeri kèlke byen, ou pa ta renmen pèdi yo. Epi m te nan yon separasyon, mwen te bezwen pou mari m te vin siyen papye pou mwen, pou m te ka renouvle ipotèk, renouvle maj de kredi, tout bagay sa yo. Men kòm moun yo pa vle vin asepte mwen menm sèlman, alò mwen di manbo a fè yon bagay pou wè si mari m pa prezante epi mwen yo te ka asepte m. Ou konprann? Paske yo di tout yo maji an se yon bagay ki fezab e ki fonksyonèl. Ou konprann? Epi kounye a, le 13 novanm, lè e 2015, m santi m pa t kapab ankò, mwen depase pa lezevènman, mwen rantre nan legliz. Bon, Dye mèsi, mwen rantre nan yon legliz, yon legliz ke m ka di ki kote mwayènman, bon, si w ta di, ki kote 7 sou konparativman a lòt legliz, 7 sur 10. Ok. Wi. Men paske si l fè 7, se avanse kanmenm. Wi, se kanmenm avanse. Se kanmenm avanse. Men danje ki genyen, Pastè Amel, lè ou se yon lidè, w ap dirije yon legliz, ou pa ka fè kavalye sèl. Ou pa ka, se ou ki mèt seyè nan yon legliz. Oh, bon, non, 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 gon ti pwoblèm la. Alò, m kote l twò elve? Non, si w di 7, m konn sa rele 7, se yon mwayèn akseptab Non, men, lè m di 7, o nivo evanjil ke m t ap chèche a, paske m ap chèche levanjil de Jésus-Christ. Non, alò, 7 la, m konprann byen se nivo atant ou ki fè w di 7. Wi, nivo atant mwen. Men se pa, e pa o nivo de levanjil. Non, non, nivo atant mwen. Paske, m ap di w yon bagay, m konnen gen anpil, anpil moun k ap tande m la, depi legliz la di, depi bagay la, ou rele l legliz, li dirije pa un homme, dans la réalité, l pa legliz. Se yon antrepriz prive li ye. Bon. Li ka gen tout non, men sèl legliz li pa ye, paske legliz, apèl la se yon nonm, men aplikasyon an se pliryèl. Epi li pa dwe tit pwopriyete yon nonm. Donk se la m ye avèk ou. Enben, ok, lè m rive nan legliz lan, mwen menm m te rive, m te sanse kòmsi prepare, dans le sens que m konn sa m ap chèche, mwen vin konnen kiyès ki Bondye a, epi mwen vin fè konesans, mwen vin apwoche l, mwen vin sèvi l. Se sa m te vin fè. Kounye a, li se yon moun ki preche levanjil des apôtres, ok? Bon, jiske la, mwen pa gen pwoblèm. Non, la m gon ti pwoblèm avèk ou. Wi. Ou pa ka di m, ou poko ka fè entèpretasyon. Wi. Tande m, ou poko ka fè entèpretasyon. Ok. Paske chak mo w di la, ou fè yon fot mwen. Ok, ok. Wi, m ap tann koreksyon an. Paske lè w di levanjil des apôtres, Wi. Apot la fò l gen pwofèt, fò l gen doktè. Non, men se sa l di, se nan vèba, nan langaj li. Èske w konprann? Se nan langaj li, wi, li di. Oh, nan langaj li pale sa, men e dan laplikasyon menm? Vwala, vwala, enben se la ke lè m chita kounye a m pral evalye l, m wè se li k pwofèt, se li k doktè, se li k apot, se li ki pastè, èske w konprann? Ki fè m wè gen yon karans kèlkepa. Kounye a, mwen kòmanse jije pou m di, èske yon moun ou ka kenbe yon legliz kaptif pou gen tout don sa yo? Epi anplis, li gen yon ti kote enpwovizasyon. Nan levanjil, pa gen enpwovizasyon. Èske w konprann? Kankou l ap bay lasentsèn, gon jou l ap bay lasentsèn, li pran plato lasentsèn nan, li mete sou tèt li pou moun yo mache, pran pen. Non, non, non. Gon lòt fot ankò la ou fè. Wè. M ap ede w. Ok. Yes. Nan levanjil, gen enpwovizasyon, men l pa ka alakoutimé, li pa ka rityèl, li pa ka de tanzantan. Ok. Paske enpwovizasyon an, li depan di Sentespri. Wi. Dakò? Ok. Sentespri ka enpwovize w. Ok. Ou ka gon sikonstans ou enpwovize. Ok. Men li pa ka tout à la longueur de la journée, tout tan, tout tan, tout tan. Ok. Dakò? Ok. M dakò. Ok, m aksepte l, m aksepte l. Petèt se sa l te di, se le Sentespri. Men sa te twouble m. Èske w konprann? Pou m wè asyèt pen an sou tèt li. Kòman l sou tèt li a? On kabare. On asyèt. Non, on asyèt. Èske se pen l t ap vann? Non, non. Pou l te di mach, men, Non, non, plato. Men pen san leven oubyen men mòso bonbon. Non, non, pou la Sentsèn. Plato. Men se pou la premyè fwa m tande sa. Ah, Pastè Amel, plato pen an. Plato pen Sentsèn nan. Li sou tèt li. Li sou tèt li. Kote dyak yo? Dyak yo la. Dyak yo la. Men kòman ou fè pa nan men dyak la? Men paske se sa Bondye di l fè, Sentespri di l fè. Ah, Sentespri di l mete l sou tèt li? Wi. Oh my God. Ah. Konsa tou l te ka sot nan lari avè l? Ah, m pa konnen. Men se sa l fè. Sa te twouble m. Epi, gen kòmkwa tou, gon lòt atitid ke l genyen, se kankou li, nenpòt ti kontraryete l genyen, li rete Sentsèn. Li di, bon, jodi a, te gon maryaj ki t ap fèt, li te di maryaj la p ap reyisi, e piga maryaj la fèt, fò moun yo anile fiyansay la. Ti medam, mesye dam yo menm kite legliz lan, olye yo anile fiyansay la. Ce qui veut dire, maryaj fèt kanmenm. Men, gen moun legliz lan k leve k al nan maryaj, gen moun ki pa ale. Li mete tout moun an sanksyon. Mwen menm, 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 m rele l. M rele l, wi. M konnen w pral di m pa t rele w, men m rele w. M rele w pou m di w, pastè, ou pa gen dwa fè sa. Sa rele abus de pouvoir, abus d'autorité. Moun ki pa t al nan maryaj la, ki pa t al danse koupe kloure yo, èske yo gen dwa a sanksyon an tou? Ki fè li met tout moun sou sanksyon. Ebyen, se kòmsi se de atitid abitrè konsa ke m wè a chak fwa k ap repete, repete. Bon, figure w, mwen menm, se li k t al konvèti m lakay mwen. Li ramase tout bagay mwen yo. Bon, m pa t konnen si pou l te brile oubyen si pou l te fè kwakseswa. Li jete nan dlo. Oke? Bon, kounye an, malgre tout pwoblèm ki genyen, ke m al nan ministè Viktwa, li pa t otorize, li pa t si, li pa t sa. Ou konnen pastè a kanpe sou radyo pou l di, si l te konnen l te kite dyab manje m? Alò, mezanmi, fò nou pridan. Men èske tou ou pa fè anpil fot a? Non, m ba ou. Si avan m deplase, m voye yon voice ba ou, pou m di w konsa ke mwen pral rann temwayaj de sa Bondye fè pou mwen, mwen santi ke m gon apèl pou m fè l, alò a ce moment là, m ap tann repons li. Men l pa janm rann mwen repons. Poukisa? Paske se li k pou te ban m pèmisyon pou l te di m ale. Men m gen 2 zan depi m pa wè l, m t ap travay aleksteryè. Ou konprann? M t ap travay. Ou gen 2 zan. Wi. Wi, te m di w. Nòmalman, nan bon prensip, se li k pou di w ale vre. Wi, se li k pou di m ale, men sa k fè l pa rann mwen yon repons? Non, la, l gon feblès, li gon fot, li fè yon fot. Wi, li pa rann mwen repons. Alò, piske l gade silans li, mwen menm, m al fè wout mwen. Men lè m al fè wout mwen, alò, du fait que m ap denonse konpòteman l, m pa pale l mal, moi, je dénonce. Paske si ou gon konpòteman ki pa atire moun vin legliz ou an, bon, figure w, pastè a gon rasta anndan legliz lan, rasta a vin kanpe devan chè l bay premis. Li pote anvlòp premis. Non. Rasta anndan an depi 3 zan, 4 an. Nan pwen moun ki ka fè l koupe cheve a, menm pastè a. Non, alò la pou nou wè ke a la baz gon pwoblèm de jesyon. Afè jesyon dè brebi a pa genyen. Non. Wè, se la le pwoblèm. Pastè a pa gen jesyon dè brebi. Efektivman. Donk, e sa k fè w wè, nòmalman, li twouve l nan yon movèz pozisyon, l ap chèche fè pwòp reyaksyon l, paske l pa santi l ap mennen pa yon bèje. Vwala. Wè, se la pwoblèm. Si l fè kèk fot, se la fot li yo tonbe, paske bèje l pa mennen. Paske isi a, nou gen anpil pouvwa dans le nom de Jésus. Nou mennen brebi a, mwen k pou mennen w. M konprann, m konnen, men omwen ou gen yon jesyon. Non, bon, jesyon an menm, anndan tout sistèm mwen gen. Wi. Ou gen yon jesyon. Menm si se yon levanjil kòd nan kou ou genyen, men w jere yo kanmenm. Oh! Sa di ke pandan moun nan li jouke avèk kòd levanjil la, m konn sa w bwè, m konn sa w manje, e m gen kontwòl ou. Vwala. Epi, oh, se de derapaj, de derapaj. Gen de lè w parèt ou byen dispoze, ou depi lakay ou, w ap chante kantik, w ap prepare nanm ou pou w al resevwa yon bagay. Epi li kòmanse preche, l kòmanse, l kòmanse, l kòmanse. Flop! Li derape. Derape, li derape a. Bon, kounye a, nanm ou vire lanvè. Waw! Nanm ou vire lanvè. Men kòman l fè konnen se yon nouvo konvèti nanm li vire lanvè? Nanm ou vire lanvè. Bon, de toute façon, non. E bon, an nou kite, an nou kite. Wi, ebyen, a ce moment là, kounye a la, m rantre nan pran kontak avèk ministè Victoire. Ministè Victoire te di m ke li t ap rantre Kanada. Anbasad Kanada fèmen, yo pa bay viza. Li di m, ebyen, rantre. M di, oke, m ap rantre. Kounye a m rantre, m rantre Ayiti, m vin bay temwayaj. M vin bay temwayaj, si il est vrai, yo byen akeyi m, m pa ka di yo pa byen akeyi m, men m pa t parèt toutouni. Èske ou konprann? Non, m pa t parèt toutouni. E m fò m di yon seri de moun k ap di ke fò m pa di tout bagay de ministè Viktwa. Non, m pa pale ministè Viktwa mal, menm jan m sot di la. Je dénonce, paske lè w se on moun, w ap rete, w ap rele moun, oubyen moun ap rele w voye lajan ba ou, èske w konprann, pou di w ap priye ak moun nan, oubyen w ap ofri moun nan on sèvis, fò w onèt. Ou konprann, fò w onèt. Ki fè mwen, lè m vin rann temwayaj lan, bon, li te twouve ke m rann on bon temwayaj. Li vin ap fè konstriksyon, kounye a l rele m, li di m, Sè Lucienne, m mete w kòm premye poto. Alò, premye poto, ce qui veut dire, m gon montan pou m peye. Men si m premye poto, epi sa m pa renmen mesye a, li fè de, kijan, lè w ap fè yon vant, epi w ap fè yon piblisite, se fos piblisite. M premye poto, mwen marenn pitit, mwen marenn madanm ni k pral diplome kòm pastè, mwen manman l tou dans la foi a tout madanm ni. Kòman? Non, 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 non. Ah. Non, non, non. Kòman w manman l dans la foi? Ah, pastè Amel, mwen tout. Mwen tout. Epi kounye an, kounye an, lè m di l konsa ke, kounye an, lè m di l, mwen gen yon randevou. Silans. Ekoute, ekoute, ekoute. Se bagay serye wi k ap regle la. Paske gen moun ki bezwen tande enfòmasyon sa a. Kounye an, lè m di l, mwen gen randevou a pastè Amel, wi, paske depi lè m te vini premyè fwa, Lesenyè te ban m yon komisyon pou m, ou te ban m yon revelasyon pou m antre an kontak a pastè Amel, m pa t fè l, men kounye an, mwen gen randevou a pastè Amel. Malgre ke mwen premye poto, malgre ke m marenn pitit, malgre ke m manman l pa lafwa, malgre ke l mete m nan yon gwoup de priyè entèsesè, malgre ke l rele m kòm pou l mete m nan administrasyon pou kwazad, m mande l yon woulib pou l lage m Kwadèboukè, li di m sa k fè m pa fè pastè Amel vin chèche m. Well, alò, pi gwo bagay ou ka di la, m ap mande tout moun k ap tande, si pastè a ka vle pran kontak avèk nou, vin chita avèk nou, de ki prevyen w se yon nouvo konvèti, de ki prevyen w manman dans la foi, kòman, sou ki baz? Ah, manman dans la foi, manman dans la foi, paske, kijan m te ka di w, jan m sipòte l, se pou sa m te manman dans la foi, wi. Se sipò, se sipò ke m apòte l. Alò, tout moun k ap di ke m pa t dwe di sa, yo te byen akeyi m. Mwen wè ke moun ki vin toutouni yo, e nan pousyè a yo la, yo kite yo pa resevwa yo. Vin toutouni pou w wè si y ap resevwa w. Yo p ap resevwa w, yo pa gen tan pou ou. Toutouni an vle di ke. Ya. Alò, a se moman la, pastè, mwen vin santi m ofiske. Antan k imigran e dyaspora, nou chita, w ap rele dyaspora pou di voye kòb, w ap priye pou yo, voye kòb, w ap fè jèn sou sak pou yo. Mwen fè, ban m avanse mikwo a yon ti jan mye, paske mikwo a genlè pa byen ranje. Paske sa m pral di a se yon bonm. Mwen fè 2 mwa. Moun k ap voye kòb pou yo priye pou yo, pou yo fè jèn sou sak pou yo. Mwen fè 2 mwa anndan lakay PDG a. M pa janm asiste yon fwa li fè yon reyinyon priyè familyal. Li pa gen tan pou l priye, se dola ameriken l ap jere. Alò moun, ou menm dyaspora k ap pede voye lajan ba li, w ap bezwen rantre ann Ayiti yon lè, ou p ap menm jwenn kòb pou achte yon biyè davyon. E l p ap ba ou. Li p ap voye l ba ou. Alò, lè moun yo bay la, yo pa bay l pou retounen. Non, men gen moun ki jenere. Èske ou konprann? Si l konnen w mal pri, èske ou konprann? Si l se yon bon bèje. Si se yon bon bèje l ye. Bon, li pa dwe bon bèje l ye. Bon. M panse fò nou fè ekilib. Antouka. Li pa t janm dwe bon bèje l ye. Bon. Ou pot tèt ou vini, e poul l ap deplimen. Li plimen. Li deplimen. Wè. Depi w pot tèt ou ba li, ou gen plim sou ou, li deplimen w. Li deplimen. Li deplimen. Se efektivman. Se sa le mo. Li deplimen w, epi aprè l ap gade w blan dè zye, li pa bezwen konn anyen, li pa ba w regle anyen pou li. Èske ou konprann? Dèfwa m twouve se san jèn. San jèn, san skripil. Men m raple m pandan m t ap fè délivrans pou ou, ou te di m ke li te ofri w pou la, pou al konsakre w pastè Kanada. Wi, wi, wi. Oh wi. Men se tout. Kankou pou gwoup de 7 la, li di m l ap mete m administratè. Men administratè, pou kisa? Pou m ranmase lajan? Kounye an, Kanada, l ap vin Kanada, l ap vin ouvri yon legliz, epi se mwen l ap met pastè. Se yon kesyon de lajan, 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 lajan. Ebyen, se li menm, lè l chita sou chè a avèk telefòn li, l ap kontwole Cash App, MonCash, Zelle. Epi kou yon moun nan asanble a di alelouya, epi je l konsa nan telefòn nan, epi l di alelouya. Bon, an kèlke sòt, pou nou fini, paske m ap di w yon bagay, li rive nan yon tan pou nou konnen le vrai et le faux. Amen. Non, sensèman. E sa n ap di an dènye lye, bon, avan ke le Senyè te pale w de ministè isi a, Pastè Amel, kòman w te santi w? Ou pa t santi w konfòtab oubyen apati de revelasyon ou santi w konfòtab? Non, lè m fin fè revelasyon an, lè m rele w kounye an, paske yo menm yo di m, men non, ret tann, pa rele pastè Amel, se pou pastè Amel vin kote w pou l di w wi l gon revelasyon pou ou. M di non, se mwen k bezwen, se mwen k pou mache. Men lè w konfime m vrèman ou gen komisyon an, kounye an, m pouse zèl, m di ou Senyè, m pral delivre, paske m santi m nan prizon, m pa konn kijan pou m sòti, èske w konprann? Epi, m konnen yo p ap kolabore avè m, paske yo pa vle wè ministè w. E mwen menm, se levanjil m ap chèche, m p ap chèche kòkòday, m p ap chèche zanmitay, se levanjil m ap chèche. Ki fè, kote y ap ofri m levanjil lan, kote y ap ofri m levanjil lan, se la pou m al, pou m al abreve nanm mwen, paske mwen santi kote m ye la m an danje. M tèlman an danje, se moun, se fidèl yo k reve m gon tèt kabrit m ap pataje bay tout moun wi. Yo pa ede m. Yo pa ede m, paske ou pa ka wè ke m fin bay yon temwayaj, yon temwayaj makan konsa, ou konnen franmason avèk vodouyizan ap leve nan kò m, epi pou pran m pou ekspoze m de sèt fason. Wi, wi, l ekspoze w, wi. Èske w konprann? Ou ekspoze m, alò, yo di w ke yo reve m gon tèt kabrit nan men m, m ap pataje bay moun. Ou san disèneman, ou pa konnen tèt kabrit se Satan pèsonifye, alò ou pa di anyen, ou pa priye pou mwen, ou pa, lèfini lè m jwenn moun ki pou sòti m de sitiyasyon an, ou fè m konnen ke, e, m panse l t ap voye chèche w wi, alò mwen menm, m sòti kote m sòti an, Mirebalais, pou m pran kamyon piblik, e lè sa a premye fevriye, te genyen grèv, mwen di te mèt anba bal m prale. M p ap pran defi. Se vre. Alò, e, lè w ap tande li, se yon pèsòn ke se yon otokrat li ye. An tèm de leadership, se yon otokrat li ye e de tanperaman kolerik, avèk jan de pèsòn sa yo dirèk nan stil yo. Amen. Jan de pèsòn sa yo, yo dirèk nan stil li. Li gen dwa pa gen anyen avè w, li pa gen anyen avè w, men stil li se stil dirèk. Nou sezi mwen? Se stil dirèk. Mwen menm tou, m gon stil dirèk. Konprann? W ap jwenn se te yon lòt moun ki tanperaman melankolik, ki gen yon lòt fason l t ap di l. Li te ka bwose l. Moun de tanperaman sangin, li te ka ri nan sa. Donk, m swete nou konprann, men li serye nan sa l ap di yo. Si w ap etidye li, mwen, je lui ai parlé pour la première fois, lè m gade, m wè l fristre, paske sa l t ap chèche a, l pa jwenn li. Li santi ke li eksplwate, an kèlke sòt. Donk, e se pa yon pèsòn non avize sosyalman, akademikman, pwofesyonèlman. C'est une personne avisée à ne pas oublier. Moun ki prepare a pa pran kòm egare. Lè moun nan prepare akademikman, pwofesyonèlman, gon ansanm d'eksperyans ke l fè avèk moun nan sosyete. Lè l rive yon kote, levanjil ka mande l pou l soumèt, men l pa egare pou otan. Amèn, amèn. Ou tande sa m di a la? Amèn. E ou, moun sa a, fò w pran prekosyon avè l. Li gen dwa rale w nan pla men l, li entèprete w, li kalkile w, li fè aritmetik ou, li fè matematik ou, epi l bay rezilta. Mwen, e sa fè ke mwen, lè kèlkeswa basyon e kèlkeswa grenn ak e pwofesyonèl ki vin la, avan w fè tout bagay, chita pou w tande levanjil. Amèn. E m ap ba w bon levanjil, bon levanjil, bon levanjil. Amèn. Epi pou w chita, di m sa w wè, di m sa w konprann, etsetera. Ou wè depi l vin jwenn mwen, li montre m li sou levanjil. M mete l chita, n ap ba l levanjil. E m pa bezwen yon goud nan men l. Amèn. Men m ap ankadre l pou Bondye. Piske se yon ministè. Nan ministè, lè w ap fè ministè, ou pa fè defisi. Non. Amèn. Lè w ap fè biznis, ou fè defisi. Men lè w ap fè ministè, ou pa fè defisi. Amèn. Ou te mèt gen milyon dola, ou depanse l, e Kris ki te bay l, ou pa fè defisi. Amèn. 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 Donk, e mwen m ap konseye w. Jou ke nan liy nou ye la ou pa ta santi w byen, chita avè m di sa k pa fè w byen an. Amèn, amèn. Men jiska prezan, m pa wè lòt kote ki ofri m meyè ke isi a. M pa gen okenn kote. Dayè, je suis, eskize m, mwen nan dènye moman vi m, rès vi mwen, se pou Bondye. Alò, l vire m adwat, li vire m agoch, tankou maten an m ap di la petite maman, m di gen anpil bagay nan vi m ke m te kite deja. M kite vòlè, m kite pwostitisyon, m kite mantè. Sa fè lontan. Men, kòmsi otosifizans lan, m kite l un peu, men m di si Papi Amel ka di, fò w desann ou, Lucienne, fò w desann ou, ou wo toujou, se ke li ankò palpab. E se sa ke, se sa, men se yon defòmasyon de sosyete kote m ap viv lan, paske se sa l pwone, se sa l di. I know. Se sa l di. Se byen. Èske w konprann? Lè w se yon imigran, sitou ou reyisi, menm ou pa rete menm ak blan. Èske w konprann? Ou pa rete menm avèk blan. Ou pa rete menm avèk blan. Èske w konprann? Ki fè, se sa m ap priye Bondye, epi m ta swete tou, m ta swete ke moun k ap tande m, èske w konprann, gen reparasyon, gen restorasyon nan Bondye. Men fò w al mete nanm ou, al chita yon kote vrèman ki ap bay levanjil, levanjil nanm, levanjil ki sove. Men gen lòt kote ki gen aparans, w ap sòti fristre, w ap anvi goumen, w ap anvi bay kou, paske sa w t ap chèche a w pa jwenn li. Ke Seyè a beni w, mèsi sè Lucienne. Nou apresye sa, que le Seigneur vous bénisse. E m swete le Seigneur va béni w davantaj. Ok.